Gloire à mon Jésus. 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 Nanm mwen, mwen pase w lòd, si w t ap dòmi, reveye w, alelouya, pou w kapab di Bondye mèsi. Reveye w pou w salye grandè Bondye maten an. Lespri mwen, mwen pase w lòd, si w t ap dòmi, reveye w pou w kapab glorifye non Jezi maten an. Lespri mwen, mwen pase w lòd, si w t ap dòmi, reveye w, amèn, alelouya, pou w kapab beni non Bondye maten an. À la manière de David ki te di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom maten an. Amèn, wi, ke nanm mwen beni Letènèl, nanm mwen beni Letènèl, lespri mwen beni Letènèl maten an, wi, mwen pase lespri mwen lòd pou franchi devan letwòn pou di Bondye mèsi, amèn, wi, men pou jounen sa ki deja kòmanse, amèn, wi, mwen di w mèsi, Seyè Jezi, maten an, ke m pase nanm mwen lòd, amèn, alelouya, si w t ap dòmi nanm mwen, ke m pase w lòd, reveye w pou franchi devan letwòn, pou beni Letènèl maten an, amèn, wi, ke m deklare, alelouya, moman sa, tout bawon lakwa, alelouya, bawon samdi, bawon lakwa, maten an ke nou pèdi batay dans le nom de Jésus. Mwen deklare tout espri povrete k ap flannen diran jounen sa, ke m dezaktive nou dans le nom de Jésus. Mwen flush nou tèt anba o non de Jezi. Se sa ke m deklare. Amèn, alelouya. Tout kominikasyon rasyal satanik konnya la maten an, ke m koupe kominikasyon yo konnya o non de Jezi, dèske m fin kriye devan letwòn, gloire à mon Jésus, gloire à mon Jésus, gloire à mon Jésus, ou fidèl Jezi, ou fidèl Jezi, konnya la menm, alelouya, mwen pran pouvwa, alelouya, menm jan pawòl la di, li ban m pouvwa mache sou demon, li ban m pouvwa mache sou eskopyon, li ban m pouvwa mache sou pwoblèm yo, li ban m pouvwa mache sou sèpan, ebyen maten an ke m rale otorite, alelouya, ke m pran otorite avèk tout pouvwa o non de Jezi, pou m kapab koupe tout kominikasyon satanik yo konnya o non de Jezi, tout reyinyon ki t ap fèt, alelouya, maten an ke m gentan gate yo dans le nom de Jésus. Mwen deklare konfizyon nan mitan yo o non de Jezi maten an, konfizyon nan mitan yo o non de Jezi. Se pou bawon lakwa leve kont bawon samdi, se pou bawon samdi leve kont, alelouya, bitasyon maten an, e pou bitasyon leve kont monn envizib o non de Jezi, se pou monn envizib leve kont nan lespas maten an o non de Jezi, se pou dyab manje dyab, an verite, an verite, mwen rayi dyab o non de Jezi, mwen rayi dyab o non de Jezi, mwen deklare maten an, amèn, alelouya, kouvrefe, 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 dans le nom de Jésus, maten an, Pè, amèn, alelouya, ke m deklare, o non de Jezi, tout sòsyè rasyal yo, alelouya, ki t ap met tèt yo ansanm pou pran kontwòl, alelouya, espas la maten an, ke m bloke yo, o non de Jezi, mwen bloke anwo, mwen bloke anba, mwen bloke agoch, mwen bloke adwat, mwen bloke devan, mwen bloke dèyè, yo p ap ka travèse, puisque la grâce s'impose, l'onction n'a pas de frontière, Jéhovah est son nom, ke m deklare maten an, tout fwontyè, alelouya, satanik, alelouya, maten an ke m bloke tout fwontyè sa yo, o non de Jezi, pliske, alelouya, m ap gade fizikman isiba pou travèse Sendomeng, ou gon fwontyè pou travèse, pou travèse o Mesik, ou gon fwontyè pou travèse, sa fè m konprann ke nan sosyè rasyal la, nan monn mistik la gen fwontyè tou, ebyen kounye a la, ke m bloke tout fwontyè maten an, o non de Jezi, amèn, alelouya, maten an, pandan ke m fin bloke tout fwontyè kounye a la, yo pa gen kominikasyon antre yo ankò, o non de Jezi, ke m rantre atravè cha de fè a kounye a, pandan m anndan cha de fè a, ke m rantre, alelouya, ke dega fèt maten an, alelouya, ke tout ti grenn demon maten an, ke plon gaye kapab ravaje yo maten an, ravaje yo maten an, ke m lage plon gaye nan monn envizib maten an, ke m ravaje yo maten an, m ravaje yo maten an, ke ravaj, ravaj dans le nom de Jésus maten an, se sa ke m deklare. Alelouya, o non de Jezi, dans l'espace maten an, ke tout ti grenn demon ki t ap, alelouya, ki t ap kominike dans l'espace kounye a maten an, ke m lage plon gaye dans l'espace maten an, ke yo dwa, alelouya, ke m pase yo lòd maten an, se pou yo chavire tèt anba, o non de Jezi, ke m deklare maten an, libète pou lavi mwen, libète pou nanm mwen, libète pou lavi mwen, libète pou nanm mwen, maten an ke m deklare yon dividal lasante pou nanm mwen maten an, yon dividal lasante nan kò mwen maten an, menm jan wi David. te pase nanm li lòd, ebyen ke maten an, a la manyè de David maten an, ke m pase nanm mwen lòd, mwen pase lespri mwen lòd, mwen pase kò mwen lòd, pou m sèvi Bondye, pou yo franchi devan letwòn, pou yo kapab adore Bondye, ke m deklare, mon âme, mon cœur appartient à l'Éternel, alelouya, ke m deklare. Toute arme forgée contre moi sera sans effet, et toute langue qui s'élèvera en justice, alelouya, tu la condamneras. Ebyen, maten an, Seyè Dye, nou kondane, alelouya, tout fòs demonyak yo maten an, nou kondane yo. O bò bitasyon manman, o bò bitasyon papa, o bò bitasyon grangrann, o bò bitasyon grann, nou kondane yo dans le nom de Jésus, pou yo tann le jijman an, o non de Jezi. Maten an, ke n deklare yon libète, di alelouya, yon libète ki dwe fè yon diferans nan lavi nou maten an, ke m deklare maten an, amèn wi, ke m deklare lavi, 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 o non de Jezi. Tout espri lanmò ki t ap flannen diran, alelouya, diran sware a, ke nou arete yo, mo espri lanmò ki kanpe pou flannen diran jounen sa, nou depwograme yo, mwen depwograme yo, mwen depwograme yo, dans le nom de Jésus, mwen depwograme yo, espri lanmò k ap flannen diran jounen sa, diran mwa sa, yo pèdi batay, yo pèdi batay, yo pèdi batay, dans le nom de Jésus, yo pèdi batay, yo pèdi batay, dans le nom de Jésus, yo san efè, yo san efè, mwen arete yo, mwen arete yo, mwen minote yo, mwen minote yo, dans le nom de Jésus. Menm jan papi cheri pè m nan, alelouya, menm jan pè de glwa, demon an te soumèt devan Seyè Dye, ke m deklare, dans le nom de Jésus, tout pwoblèm yo dwe soumèt devan nou, m deklare, o non de Jezi. Ke pòt povrete diran jounen sa, mwen fèmen yo maten an, mwen fèmen yo maten an. Tout espri lamizè ki t ap flannen diran jounen sa, diran mwa sa, ke m limite yo, mwen arete yo, mwen flòch yo tèt anba, o non de Jezi. Se sa ke m deklare, tout maladi ki te kanpe pou ap wonje lavi mwen, pou te kenbe lavi mwen an otaj, pou te kenbe lavi sè Jèta an otaj, pou te kenbe lavi frè Wilè an otaj, ebyen maten an, ke m pase yo lòd maten an, mwen chavire yo, o non de Jezi, dan labim maten an, kounya la menm, mwen fè kòmand yon kle, o non de Jezi, devan letwòn, o non de Jezi, mwen ouvri pòt labim maten an, pa rapò kle sa ke m sezi devan letwòn maten an, mwen ouvri pòt labim maten an, Seyè Dye, alelouya, ke m kòmande tout grenn demon sa yo, mwen choute yo maten an, pou yo tonbe nan labim maten an, m ap choute yo maten an, ke m deklare, apre m fin choute yo kounya la, alelouya, rès yo ki rete a, mwen deklare ke traktè selès la, ke pa kolo de Sentespri a, li rasanble tout rès yo, li pilye yo, li chavire yo tèt anba, li plonje yo tèt anba, li plonje yo tèt anba, o non de Jezi kounya la menm, ke m deklare tout ti grenn demon ki te mawon nan monn envizib, ki te mawon nan raje, ki te mawon nan bitasyon maten an, ke m lage plon gaye dèyè yo kounya, ke plon gaye a ranmase yo, ke plon gaye a fini avèk yo, ke l fini avèk yo, plon gaye a ravaje yo, ravaje yo, ravaje yo, ravaje yo, flannen avèk yo, ke cha dife a tire dèyè yo, y ap tire, li tire maten an, ke l tire dèyè yo maten an, ke m deklare yo san efè, mwen deklare laviktwa, se pou nou li ye, viktwa final la, a la manyè de Apokalips ki deklare, li di viktwa final la, se pou kretyen yo ki rete ajenou. Se pou kretyen yo k ap lamante devan Bondye. Ebyen, m deklare maten an, atravè mwa sa, o non de Jezi, se pou pòt siksè ouvri sou lavi nou. Se pou pòt siksè, alelouya, ouvri sou sante nou. Ke m deklare maten an, se pòt lasante ouvri sou lavi mwen, pòt siksè ouvri sou lavi mwen, pòt travay ouvri sou lavi sè Jèta maten an, Seyè Dye, mwen deklare sou lafanmi Varisme, sou lafanmi Beaubrun, Seyè Jezi, maten an, Pè de glwa, fè yon bagay tou nèf non. Mwen deklare lapè, m deklare lajwa, ke m deklare lavi, reste nan nou menm maten an, Seyè Jezi, maten an, Pè, mwen mande w kapab pran kontwòl chak grenn chofè moto, Seyè Jezi, chak grenn chofè machin, Seyè Jezi, mwen mande w kapab pran kontwòl yo, Seyè Dye, ou va pwoteje yo, ou va pwoteje yo, Seyè Jezi, chak grenn komèsan, chak grenn komèsant, Seyè Dye, chak grenn kiltivatè, chak grenn gadyatè, Seyè Dye, maten an, Pè de glwa, deja pran wout ki pral dèyè yon pen kotidyen, ebyen, Seyè Jezi, m mande w pran kontwòl, pran kontwòl yo, Seyè Jezi, ou va kouvri yo, ou va kache yo anba zèl ou, a la manyè de pwofèt Ezayi ki t ap pale, ki di yo pa bezwen pè dèske nou rele Jezi nan dosye a, dèske nou envite Jezi nan wout la, nou pa ka pè e nou pa ka wont, paske li di anyen pa ka ban nou kè sote, pliske lagras se poz, onksyon n'a pas de frontière, Jéhovah est son nom. Jezi m nan goumen nan mòn, Jezi m nan goumen nan bitasyon, Jezi m nan goumen nan lespas, Jezi goumen nan monn envizib, Jéhovah est son nom. Alelouya! Papi cheri pè m nan, ou goumen nan vale, ou goumen devan bawon simityè. simityè, ou goumen devan bawo samdi, ou poko janm pèdi batay, e ou pap janm pèdi batay. Ebyen maten an, menm Bondye sa ki te kanpe, alelouya, pou kapab fè tout dega sa yo, manman di w maten an, Seyè Jezi, kanpe Seyè Dye, pou la sè Minolta Beaubrun Jezi, kanpe Seyè Dye, pou pitit sè Minolta Beaubrun Jezi, kanpe Seyè Jezi, pou mari sè Minolta Jezi, kanpe nan travay li, kanpe lè l sou volan machin nan Seyè Dye, ou va pran kontwòl pou li menm Seyè Dye, ou va kanpe Seyè Jezi, pou la sè Daline Varisme, ou va kanpe Seyè Jezi, alelouya, pou frè Daniel Varisme, ou va kanpe Jezi pou frè Rolando, frè Dievi, frè Diesel Varisme maten an, ou va kanpe pou sè Daniela Varisme maten an Seyè Dye, ou va kanpe pou la sè Rit maten an, ou va kanpe pou frè Daniel Varisme maten an, ou va kanpe, alelouya, pou la sè Daniel Varisme Beaubrun maten an Jezi. Amèn. Ou va kanpe Seyè Dye, alelouya, pou frè Duchesne Beaubrun maten an Jezi. Ou va kanpe Seyè Dye pou òfelen yo pa gen pèsòn pou yo rele. Ou va kanpe Seyè Jezi pou yon moun ki kouche lopital Seyè Dye, malgre l ap soufri, doktè pa janm wè ki maladi l fè. Li fè plizyè operasyon, olye ki pou l soulaje, men soufrans lan ogmante pi rèd. Kanpe pou li Seyè Jezi. Gen moun Seyè Dye, yo fè dezyèm operasyon, olye pou yo soulaje, difikilte a, doulè a anpire pi rèd. Ebyen Seyè Dye, mwen mande w kapab leve kanpe Seyè Dye pou jan de doulè sa yo. Rantre anndan lopital yo Seyè Jezi, bay yon, alelouya, bay yon sante, alelouya, absoliman Seyè Dye. Ou va bay yon lapè maten an nan lavi chak grenn, alelouya, sèvitè ou Pè de glwa maten an k leve kanpe, ou va bay yon libète maten an Seyè Dye. Otè a chante, li di mèt si ou vle, ou ka libere yon moun ki pral opere maten an. Mèt si ou vle, ou ka mete, alelouya, yon kè kontan nan lajwa, yon, alelouya, nan lavi yon moun ki t ap kriye maten an. Mèt si ou vle, ou ka, alelouya, ou ka kanpe pou yon moun ki nan oksijèn maten an, ke doktè pa bay lavi. Ou ka kanpe, Seyè Dye, pou yon moun doktè pa bay lavi, pou yon moun bòkò pa bay lavi. Ou ka kanpe maten an, Seyè Dye. Otè a chante, li di lè tout baryè ak pòt fèmen, men pa bliye ke Bondye la. Amèn, alelouya. Ebyen maten an, Seyè Dye, mwen fè konprann ke Pè de glwa, alelouya, pou fè yon diferans nan lavi m maten an. Non sèlman lavi m maten an, Seyè Dye, ou va fè yon diferans, Seyè Dye, nan lavi sè Jèta maten an, Seyè Dye, k ap tann yon repons lakay ou maten an, Jezi. Ou va bay frè Woulè yon repons maten an, Seyè Dye, nan dosye l la, Jezi. L ap tann yon repons, Seyè Dye. Frè Kerole ap tann yon repons maten an, Jezi. Frè Evens ap tann yon repons maten an, Jezi. Frè Varisme Dyesèl ap tann yon repons maten an, Seyè Dye. Frè Rolando ap tann yon repons maten an, Jezi. Frè Dieuvi ap tann yon repons maten an, Seyè Dye. Madanm frè Daniel la, sè Daniel, Seyè Dye, ap tann yon repons maten an, Seyè Dye. Pitit frè Daniel, Seyè Dye, maten an, kote ke li ye a, Pè de glwa, l ap tann yon repons maten an, Seyè Dye. La famiy sè Jodelin, Seyè Dye, ap tann yon repons maten an, Seyè Jezi. Maten an, tanpri souple, Pè de glwa, amèn, alelouya. M ap mande w, Seyè Dye, koute kri nou maten an, Seyè Jezi. Pastè Ezekyas ap tann yon repons nan maten an, Seyè Dye. Jeneralman, Seyè Dye, legliz Kap Ayisyen, Kris Vivan, amèn, ap tann yon repons maten an, Jezi. Sè Fafàn ap tann yon repons maten an, Jezi. Lasè Misland ap tann yon repons maten an, Jezi. Pastè Raoul Pierre ap tann yon repons maten an, Jezi. Frè Dana Baptiste ap tann yon repons maten an, Jezi. Pastè Echnol Noël maten an, Seyè Dye, anndan Sendomeng ap tann yon repons maten an, Jezi. Le frè Rosemond, Seyè Dye, ap tann yon repons, Pè de glwa, maten an. Papi cheri pè m nan, alelouya, alelouya, la sè Véronique anndan Chili, Seyè Dye, ap tann yon repons. Le frè Widley nan tè Brezil maten an, Seyè Dye, ap tann yon repons, Seyè Dye. Pèp Bahamas la, le frè Josué, ap tann yon repons maten an, Seyè Dye. Alelouya, maten an, Seyè Dye, alelouya. Anndan Kanada, Seyè Dye, ap tann yon repons nan maten an, Seyè Dye. Benen anndan Kanada, Seyè Jezi, l ap tann yon repons maten an, Seyè Dye. Amèn, alelouya. Maten an, Jezi, anndan kapital la, ap tann yon repons. Santiago ap tann yon repons nan men w, Seyè Dye. Pèp Santiago a, wi, y ap tann yon repons nan men w, Seyè Dye. Pèp Samana, Seyè Dye, y ap tann yon repons nan men w. Le frè Cléomen ap tann yon repons maten an. Le frè Luxène Jean ap tann yon repons maten an, Jezi. Lafwa nan Jezi se yon gwo remèd. Le frè Love, Seyè Dye, pèp Betani ap tann yon repons maten an, Seyè Dye. Pastè Eliaza ap tann yon repons, Jezi, maten an. Madanm pastè Eliaza ap tann yon repons maten an, Seyè Dye. Sèvant sè Youd Jezi, l ap tann yon repons, Seyè Dye. Alelouya, maten an, Seyè Dye. La sè Youd Jezi, li chita, Pè de glwa, devan travay ou a, Pè de glwa, l ap tann yon repons, Seyè Dye. Li pa janm fatige, li pa janm bouke, Seyè Dye. Ebyen, maten an, Seyè Dye, nan pwojè li yo, nan demand li yo, l ap tann yon repons maten. Maten an, Seyè Dye, maten an, souple, le roi de gloire. Amèn, alelouya. Le roi de gloire, maten an, Seyè Dye, pastè Maurice ap tann yon repons, Seyè Dye, maten an. La sè Christela Chifwa, Seyè Jezi, ap tann yon repons maten an, Seyè Dye. Maten an, le roi de gloire, alelouya. Maten an, Seyè Dye, le frè Faustin Chifwa ap tann yon repons maten an, Jezi. Amèn, alelouya. Maten an, Seyè Dye, la sè Ketiana ap tann yon repons nan men w, Seyè Dye. Alelouya. Maten an, Seyè Jezi, le frè Ketlen ap tann yon repons nan men w maten an. La sè Touma ap tann yon repons nan men w maten an, Jezi. Le roi de gloire, maten an. La sè Moseline ap tann yon repons nan men w maten an, Jezi. Souple, Yawe, le roi de gloire, maten an, Seyè Jezi. La sè Milioni ap tann yon repons nan men w maten an, Jezi. Le frè Sonson maten an, Seyè Jezi, l ap tann yon repons nan men w maten an, Seyè Dye. Le frè Mitelo ap tann yon repons maten an. Le frè Arthur de Gravier ap tann yon repons maten an. Le roi de gloire maten an, Seyè Dye. Pastè Williamson ap tann yon repons maten an. Pastè Evens ap tann yon repons maten an. Pastè Bernard Joisil ap tann yon repons maten an. Pastè Jasmin ap tann yon repons maten an, Seyè Dye. Paske le roi de gloire, se ou menm Pè de glwa pou yo adrese nan pye w yo kriye Jezi, y ap tann yon repons maten an. E pa de kriye yo kriye nan pye w, men y ap tann yon repons maten an, Seyè Dye. Maten an, le roi de gloire, la sè Jèta souple, l ap tann yon repons maten an, Jezi. Li swaf repons lan, Seyè Dye. L ap tann repons lan, Seyè Dye. Menm jan le roi de gloire, lè yon elèv fin konpoze, l ap tann mwayèn li, Seyè Dye. Se de menm jan maten an, Seyè Dye, la sè Jèta ap tann repons lan, Seyè Dye. L ap tann mwayèn nan, Seyè Dye. Paske li konpoze lakay ou, Jezi, l ap tann repons lan, Seyè Dye. Li konn gen remiz de kanè o sè paran, Seyè Dye. Ebyen maten an, Seyè Dye, menm jan konn gen remiz kanè a paran yo, Seyè Dye, ebyen se de menm jan Pè de glwa, maten an, Seyè Dye, konn gen remiz de kanè avèk elèv yo tou maten an. Nou menm antanke elèv lakay ou Jezi, e pa granmoun nou ki vin dèyè repons lan maten an pou nou, men se nou menm maten an, Seyè Jezi, ki vin dèyè repons lan maten an. Pandan ke m sou montay la maten an, Seyè Dye, amèn, alelouya, mwen vin dèyè repons lan maten an, Jezi, souple, paske lafwa nan Jezi se yon gwo trezò ke li ye, lafwa nan Jezi se yon gwo richès ke li ye, e non sèlman li chanje tout gwo yo ki te pi rèd, men doulè yo va tounen an jwa. Ke m deklare nan lavi Sè Jèta maten an, ke lajwa anvayi li maten an, ke lajwa anvayi Sè Jèta maten an, ke lajwa anvayi madanm pastè Elieza maten an, ke lajwa anvayi le frè Sadi maten an, le frè Sadi Norval avèk tout madanm li maten an, Pè, ke m deklare, se pou lajwa kouvri yo maten an. Le roi de gloire, ebyen Seyè Dye, se pou lajwa Seyè Dye anvayi Seyè le roi de gloire, pastè Eliaza maten an. Tanpri souple chè Seyè Dye, ou menm Pè de glwa, anyen pa enposib pou ou menm Seyè Dye, dèske n ap priye avèk lafwa. Ebyen maten an Seyè Jezi, anyen pa enposib Seyè Dye, pou fè dosye frè Daniel Varisme a mache maten an. Anyen pa enposib Seyè Dye, pou bay frè Dyesèl yon repons maten an. Anyen pa enposib pou ou Seyè Dye, pou bay frè Rolando yon repons maten an. Anyen pa enposib Seyè Dye maten an, pou bay pastè Echnol Noël avèk madanm li yon repons maten an. Ebyen Seyè Dye, dèske anyen pa enposib pou ou Seyè Dye, w ap bay frè Willy repons li a Seyè Dye, w ap bay lasè Jimèn repons li a Seyè Dye maten an souple, le roi de gloire, mwen mande w kapab kanpe aji Seyè Dye pou nou, menm jan Seyè Dye, alelouya, ou te bay mesye yo repons rèv wa Seyè Dye, de menm jan maten an Seyè Dye, nou swaf yon repons maten an, nou swaf yon repons maten an, menm jan Jezi ou te bay Àn yon repons devan Penina Seyè Dye, maten an Sè Jèta ap tann pou bal repons nan Jezi devan je tout moun k ap panse l mal yo, le roi de gloire maten an l ap tann yon repons devan je tout moun Seyè Dye, menm jan amèn alelouya Seyè Dye, ou te bay David yon repons devan Golyat maten an Seyè Dye, m ap mande w le roi de gloire, ou va bay yon repons Seyè Dye pou mwen maten an Jezi, antanke sèvitè Seyè Dye k ap fè efò lakay ou Jezi, alelouya maten an Seyè Dye, ou va bay yon repons pou mwen Jezi, devan je tout fanmi yo, devan je tout ipokrit yo, devan je tout pale mal yo, devan je tout fèzè yo Jezi m ap mande w bay yon repons pou mwen maten an Seyè Dye. E menm jan, Seyè Jezi, ou te ba li yon repons, Seyè Dye, alelouya, pou David, Seyè Dye, devan Golyat, ebyen, Seyè Dye, ou te bay yon repons, Seyè Dye, ou te bay Danyèl yon repons devan je tout ènmi l yo ki t al pran l lage nan founèz la, Seyè Dye, nan lafòs o lyon an, Seyè Jezi, maten an, Seyè Dye, mwen konnen w ap ban nou yon repons maten an. Nou swaf rezilta, Seyè Dye, menm jan Pè de glwa, lè yon moun, Seyè Dye, al fè yon analiz, Seyè Dye, lopital, ebyen, Seyè Dye, doktè a di ke aprè kèlke minit, vin pran rezilta. Ebyen, Seyè Dye, maten an, nou de yon rezilta maten an, Seyè Dye. Alelouya! Pandan ke Pè de glwa, amèn, alelouya. Pandan ke Pè de glwa, Seyè Jezi, Seyè Jezi ta gen semèn nan sou montay la Jezi, li vin dèyè yon rezilta, Seyè Dye, paske li te asèpte pou l kòmanse, li te asèpte, Seyè Dye, pou semèn nan, pou l ka pran fen sou semèn nan, Seyè Dye. Frè Lavo Jezi ap tann yon repons, Seyè Dye. Lasè Lavo maten an, Jezi ap tann yon repons, Jezi. Lasè Dadou, Jezi. Le frè Fedlon, le roi de gloire, ap tann yon repons, Seyè Dye. Le frè Francais ap tann yon repons maten an, Jezi. Lasè Johnny ap tann yon repons maten an, Seyè Dye. Amèn, alelouya. Maten an, Jezi, pèp endepandan, Seyè Dye, y ap tann yon repons lakay ou. Ebyen, Seyè Jezi, menm jan le roi de gloire, Alelouya, ou te pale avèk sèvitè lo, Seyè Dye, ou te bay lo avètisman. Ebyen, Jezi, ou avèti nou, Seyè Dye, ou di ke rezilta deja la. Dèske rezilta la, Seyè Dye, ebyen, nou deja depoze lavi nou lakay ou, Jezi, kòm yon ofrann volontè, Seyè Dye, pou resevwa nou maten an. Resevwa nou kòm yon ofrann damou. Resevwa nou kòm yon pafen de bòn odè maten an, Seyè Dye, ki vin prezante lavi nou maten an, Seyè Dye. Mwen vin ofri w lavi mwen maten an. Resevwa m maten an non, Seyè Dye. Resevwa frè Dieu maten an non. Resevwa frè Rolando maten an non. Resevwa frè Daniel maten an non. Resevwa lasè Minolta maten an, Jezi. Resevwa l non, Seyè Dye. Resevwa l non, Seyè Jezi. Resevwa l non, Seyè Dye. Maten an, Pè de glwa, ebyen, moun ki ka vin dèyè rezilta lakay ou, Seyè Dye, men se moun ki pa pouye yo de kras, Seyè Dye, men se moun ki gen gras anndan yo, Seyè Dye, se yo k ka vin dèyè rezilta lakay nou, Seyè Dye, paske yo deja konnen anndan gras la gen bon rezilta, anndan gras la gen bon rezilta. Papa cheri pè m nan, nou santi kè nou kontan maten an, dèske nou ap benyen nan gras la, Seyè Dye. Men moun ki avèk kras yo, yo deja konnen ke pa gen bon rezilta pou yo menm. Menm jan Penina, Seyè Dye, li te ap benyen nan kras, Seyè Dye, alelouya, li pa t gen bon rezilta devan Ana, Seyè Dye. Menm jan Pè de glwa, ènmi yo ki te pran ki te arive, Seyè Dye, pran Danyèl la nan lafòs lyon Jezi, yo pa t ka jwenn yon vrèman rezilta pou te fini avèk Danyèl. Ebyen, Seyè Dye, maten an, mwen beni non pou sa w ye nan lavi nou maten an, Seyè Dye. Li gon otè k chante, li di, Sovè, koute kri nou non, koute rèl nou non. Pandan w ap vizite sa ki sou volan machin yo, pa pase lwen sa k nan oksijèn yo. Pandan, Seyè Dye, w ap vizite sa k nan oksijèn yo, pa pase lwen sa k nan sal operasyon yo. Pandan w ap vizite sa k nan sal operasyon yo, pa pase lwen yon fanm, Seyè Dye, ki gen tranche ki ap akouche maten an. Pa pase lwen yon moun, Seyè Dye, ke sewòm nan nan bra l, Jezi, sewòm nan ap enfiltre nan bra li, pa pase lwen l maten an, Seyè Dye. Pandan w ap pase lwen, Seyè Dye, fanm gwosès yo, Seyè Dye, fanm ki gwo, gwo vant yo, Jezi, pa pase lwen fanm pèt de san yo, le roi de gloire. Seyè Jezi, souple, di yon mo non, Seyè Dye. Ou di, Seyè Dye, nan pawòl ou, si nou konfese peche nou yo, le roi de gloire, nou prèt kapab fè ou demand, e sa ke nou bezwen an, ou di si nou chache ou, n ap twouve ou. Ou di si nou frape, w ap ouvè pou nou. Ou di si nou mande, w ap bay nou maten an, Seyè Jezi. Ebyen, Pè de glwa, n ap mande rezilta maten an. Nou vin mande w repons lan maten an, Seyè Dye. Nou vin mande w repons lan maten an, Seyè Dye. Menm jan le roi de glwa, alelouya, maten an, Seyè Dye, nou vin devan w maten an. Nou pa vin devan Bawon Lakwa, nou pa vin devan Ogou Feray, nou pa vin devan Simbi nan dlo, nou pa vin devan yon ipo, alelouya, nou pa vin devan Seyè Dye yon mach taye maten an, nou vin devan yon Bondye ki pa tankou tout lòt Bondye yo maten an. Souple le roi de glwa, koute kri mwen, tande rèl mwen non Seyè Dye, pale pou mwen, anyen pa ka anpeche pou, alelouya, pwogram Bondye anndan lavi mwen, anyen pa ka anpeche m sèvi Bondye m nan, anyen pa ka anpeche m, alelouya, flechi jenou devan Bondye m nan. Mwen pa flechi devan Baral, men m ap flechi devan Bondye ki gen tout pouvwa. Maten an Seyè Dye, i gon otè ki chante, i di moun ki rete nan Jezi sèlman gen yon konfyans ki san mezi. Yon ka pap janm tonbe, paske delivrans yo asire, paske n ap mache avèk yon konfyans nan Bondye. Mèsi pou gras ou maten an. Mèsi pou otorite ke w bay nou pou nou sezi. siksè nou maten an. M di w mèsi, Le Roi de gloire, paske w deja la pou w reponn nou. Ou la pou w tande kri nou, pou w pran fado ak tèt chaje nou yo. Ou pataje chaj yo ansanm avè nou. Nou p ap bliye, Bondye la. Bondye la pou tande nou. Bondye la pou tande kri nou. Li la pou kapab, alelouya, sekouri nou nan sa ke nou ye a. Lè tout baryè ak pòt fèmen, nou pa bliye ke ou la ansanm avèk nou. Se pwomès la ke ou fè nou. Ou di lè tout baryè avèk pòt fèmen, ou la pou w kapab ede nou. Jezi souple, le pli souvan, nou avèk manman lan kay, Seyè Dye. Manman pa konn lè nou kriye. Manman pa konn lè nou rele. Anpil fwa, Seyè Jezi, manman ap dòmi, papa ap dòmi, mari ap dòmi, madanm ap kriye. Anpil fwa, Seyè Jezi, madanm ap dòmi, mari ap kriye. Anpil fwa, Seyè Jezi, sè ap dòmi, frè ap rele. Le pli fwa, Seyè Dye, le pli souvan, Seyè Jezi, sè ap dòmi, frè ap kriye. Frè ap kriye, sè ap dòmi. Madanm ap dòmi, mari ap rele. Ebyen, Seyè Dye, souple, anpil fwa, Seyè Dye, pastè ap dòmi, fidèl ap jemi. Le pli souvan, Seyè Dye, fidèl ap dòmi, pastè ap jemi devan w, Seyè Dye. Ebyen, Pè de glwa, maten an, nou bezwen yon repons. Nou bezwen yon repons. M ap tann sekou la konfyans. Menm si li pa ede m touswit. Si m oblije tann lontan. De jou pase e menm de nwit san m pa kapab konprann kè mwen p ap janm pèdi lafwa. Jezi p ap abandone m nan fènwa. M ap tann sekou la konfyans. Menm si li pa ede m touswit, si m oblije tann lontan. O Jezi! De jou pase e menm de nwit san m pa kapab konprann kè mwen p ap janm pèdi lafwa. Jezi p ap abandone m nan sitiyasyon an. Yon sèl bagay m ap tann, sekou la konfyans. M ap tann repons lan avèk konfyans. M ape tann sekou Jezi m nan ak konfyans. Jezi, m ap tann repons lan maten an. Paske m gen konfyans nan ou, m ap tann repons lan maten an. Lasè Roselande nan Kap Ayisyen ap tann repons ou maten an. Tanpri Seyè Dye, n ap tann yon repons maten an k ap soti dirèkteman anwo maten an. Repons ke n ap tann maten an e pa isiba l ap soti. N ap tann yon repons k ap soti anwo. Jezi maten an, Sè Youd ap tann repons lan. Li menm ki pa janm bouke nan travay ou, li fè demand lan lakay ou, l ap tann repons lan. Pou ministè a, Seyè Dye, l ap tann repons lan. Pou avansman an, pou le progrès de levanjil, l ap tann repons lan, Jezi. Wi, Pè de glwa, lasè Nadèj anndan piyon ap tann yon repons nan men w Jezi maten an. Amèn alelouya. Lasè Nadèj anndan piyon Jezi maten an, l ap tann ou bay yon repons pou dosye l la. Paske se ou sèl li genyen. Lasè Gulène Jean Baptiste maten an Jezi ap tann yon repons maten an. De fwa l kriye pa gen zanmi tande l men l ap tann repons lan maten an. Papi cheri pè m nan. Lasè Victor Violette ap tann yon repons maten an anndan ministè Amen Kris Vivan. Le roi de gloire maten an. Lasè Nawomi anndan Kap Ayisyen nan legliz Kris Vivan ap tann yon repons maten an. Lasè Timo Leon ap tann yon repons maten an. Pastè Raoul Pierre ap tann yon repons maten an. Le frè Romain Archelis ap tann yon repons maten an. Wi Seyè Dye, le frè Archelus ap tann yon repons maten an. Se ou sèl li genyen. Le roi de gloire maten an. Le frè Gara ap tann yon repons maten an nan dosye la. Le frè Love ap tann yon repons maten an. Le frè Robens ap tann yon repons maten an. Pastè Noël ap tann yon repons maten an. Oh papi cheri m nan. Nou swaf repons lan. Tankou tè sèk k ap tann lapli. Nou swaf repons lan, nou swaf rezilta a, tankou tè sèk k ap tann lapli. Menm si li pa ede m touswit, si m oblije tann lontan, menm si w wè de jou pase e menm de nwit, ou pa kapab konprann, piga ou janm pèdi lafwa. Jezi pap abandone w nan dosye a, ou mèt tann repons lan ansanm avèk yon konfyans. Ou mèt tann repons lan, men se ke gen konfyans. Gen konfyans. Nan Ezayi, li di avan menm nou fin lapriyè, Jezi ap gentan reponn nou. Avan menm bouch nou fèmen, l ap gentan bay nou sa n ap mande a. O! Aplike lafwa sèlman, lafwa declenche des miracles. Lafwa. Lafwa nan Bondye bay lavi m yon lòt koulè. Lafwa nan Bondye konn rezoud pwoblèm yo san ke m pa plenyen. Lafwa nan Bondye bay lavi nou yon lòt koulè. Lafwa nan Bondye konn rezoud pwoblèm yo san ke nou pa plenyen. Lafwa ki fè lyon yo pa t devore Danyèl, se paske Danyèl te gen yon lafwa nan Bondye. Ki fè Àn pa t leve kouri nan sitiyasyon an, se paske Àn te gen yon lafwa nan dosye l la, nan sitiyasyon devan Penina, Àn te aplike lafwa, Àn te fè apèl lafwa. Waw! Ki fè David te venk Golyat, se paske David te gen lafwa nan Bondye. Lafwa! Lafwa! O! Viv lafwa nan Bondye! Lafwa nan Bondye konn rezoud pwoblèm yo san ke nou pa plenyen. Lafwa nan Bondye se yon fèm asirans. Lafwa nan Bondye, li rezoud pwoblèm yo san ke m pa plenyen. Lafwa nan Bondye ban m sekirite. Lafwa nan Bondye ban m lasante. Lafwa nan Bondye siye dlo nan zye. Lafwa nan Bondye, i bay pitit. Waw! Lafwa nan Bondye bay komès. Lafwa nan Bondye bay rezilta. Lafwa nan Bondye toujou bay bon rezilta. Lafwa nan Bondye bay patans. Lafwa nan Bondye, i bay kay. Lafwa nan Bondye elimine soufrans. Lafwa nan Bondye elimine maladi. Lafwa. Lafwa. Lafwa nan Bondye rezoud pwoblèm yo san ke ou pa plenyen. Men fò w gen lafwa. Depi w ap priye san lafwa, ou p ap wè anyen mache. Men lefètke w ap priye nan Bondye ou gen lafwa, rete tann. W ap jwenn repons lan. Lè pechè pwason an, li voye zen an nan dlo a, l ap tann zen an tranble nan men l. Ebyen de menm jan, ou menm tann repons lan. Lafwa gon rezilta. Lafwa nan Bondye bay bon rezilta. Lafwa nan Bondye kalme van tanpèt. Lafwa. Lafwa ki fè disip yo t ap kriye, yo t ap rele Jezi, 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 se paske yo pa t gen lafwa. Lè bak la t ap ranpli dlo, yo t ap rele Jezi, se paske yo te pèdi lafwa. Ebyen, lafwa nan Bondye bay bon rezilta. Jezi ou se sous ki pou konsole m. M pa bezwen lòt moun pale nan dosye a ke ou menm. Ke ou menm. Se sa pou ap di. Paske lamè ajite, bak la ap ranpli dlo, men se Jezi sèlman ki pou di yon mo pou lamè a ka ka kalme. Nan sitiyasyon w ye a, manman pa ka kalme tanpèt la pou ou. Papa pa ka kalme tanpèt la pou ou. Si w te ka si papa te ka kalme tanpèt la, li t ap kalme deja. Pastè pa ka kalme tanpèt la pou ou. Se ou menm ki pou rele Jezi pou Jezi vin sove ou. Lafwa nan Bondye. Espere ke Bondye ka etire w nan sa w ye a. Mete nan tèt ou ke rale lafwa met devan ou, di nan sa m ye a Jezi, dèske m ap sèvi w, dèske m ap rele w, ou ka mete m deyò nan sa m ye a. Paske ou te mete Danyèl deyò nan lafòs o lyon an, ou mete 3 jèn Ebre yo deyò nan founèz la, men avèk lafwa ke yo gen nan ou menm. Grenn cheve nan tèt yo pa t boule, men yo te gen lafwa nan Bondye. Danyèl se te sèvitè Bondye. Li te konn lapriyè anpil. Yo pran Danyèl, yo lage l nan fòs lyon an, e lyon yo te sèvi Danyèl zorye. Ke m deklare maten an, ke pwoblèm nan, alelouya, ke w mache sou pwoblèm nan. Menm jan Danyèl, lyon yo te sèvi li zorye, Danyèl te byen dòmi, ebyen ke m deklare nan pwoblèm ou an, e pa kouri pou kouri, se pou pwoblèm nan sèvi yon zorye pou byen dòmi. Ou pa ka leve kouri devan pwoblèm. Paske Danyèl pa t kouri nan fòs lyon an. Twa jèn mesye yo, yo pa t leve kouri nan founèz la. Olye ke pou yo ta kouri, men li yo, alelouya, founèz la te arive yon chanm fwad pou yo. Ke m deklare dan le non de Jezi maten an, ke pwoblèm nan chanje an lajwa maten an pou ou maten an. Ke pwoblèm nan chanje an jwa maten an pou ou. Ke imilyasyon an yo ap baw la, Jezi pral baw resepsyon an devan je yo. Ou mèt tann resepsyon an. Apre desepsyon an, ou mèt tann resepsyon an. Apre imilyasyon an, ou mèt tann resepsyon an. Nan mitan dezolasyon.